Pike! Hey, manbo, m pè. Pike, w ap pike. Paske depi w vin ka manbo se pou gen kran. Ok, manbo, m ap pike. Adye men manbo! Manbo, sa k fèt la? Menm mwen m pa konn sa k fèt. Bon, ou wè nèg sa, dyab pa bezwen l. Si ou ka bay yon pwazon, bay yon pwazon. Si ou pa ka bay yon pwazon, mwen m ba l avè l. Manbo, m ale. Hey, m sezi papa. Bon dyab an pèsòn misye te ye. M sezi. M ale papa, m sezi. Few minutes later. Jodi a m ap fin ak bagay sa. M ap fin ak bagay sa. Manbo a pa ka fè anyen pou misye, mwen m ap fout fin ak bagay sa. M ap fout misye yon pwazon, m fout pete fyèl li. Gwo pwazon. Manman frenk! Manman! Manman! Ginen, respè pou travay la. Gras a ou m pran revelasyon visye nan tout peyi a. Manbo, ou mèt kontinye mete pwazon nan manje yo, m ap vin ak lòt la. Yo sa gen la menm? Sa w vin fè la bòs? Ah monchè, bon zanman m wi, wap di sa. Kijan moun zanmi? Ah nou alèz wi. Yo, ban m di w yon bagay. 2 mwa 50 dola m nan men. Ah m deside, m te Ayiti yo men. Ou te kisa? M te Ayiti yo men. Ah men e mwen ki te voye w la, ou bliye mwen ki te voye w lakay mwen Ah monchè, m pa kay manje w pou 50 dola, m deside mete lapè an nan sa men. W ap met lapè, pa vre? Pa fè sa ankò men. Kòman m pa fè sa ankò a? M pa fè sa ankò oubyen pa fè sa? Ah pa fè m sa ankò monchè. Waw. W ap mete pis nan antre nou, e pa vre? Ah m pa gen pwoblèm nou mete pis antre nou non. E bagay sa? Ah pou timoun nan m pote. Kote misye ye? Ki timoun? On timoun m gen lòt bò a menn, fò m pote, m te pran lajan. Ban mwen. Ebyen depi maten m poko pran yon men. Si w montre m, montre m ke w ap fè pis vre ban m sa. Woy! Ah wè, pran sa non. Sa vle di kisa? M byen kontan ke ou patnè m zanmi. M byen kontan, m byen kontan. E kote w ta prale la? Konbyen fwa pou sa bòs la? Ah monchè, ou wè m ap pase la, m wè monchè ou te fè m yon aksyon menn ki pa Sa vle di kisa? M jis pale ansanm avè w pou m di m deside. E pwoblèm sa m ka kolo, pa fè moral an, pwoblèm sa ka kolo, pa fè moral an, ok moralis. E m son nèg lè m ap manje bòs. M on ti jan timid devan moun, pito ale. Manman! Pa pwoblèm menn. N ap pale. Konbyen fwa pou sa bòs la? Si posib, si nou gen tan. Kote misye ye? Konbyen fwa pou sa bòs la? Kote misye ye? Ya m fout pran l la. Sa vle di kisa? Nèg la m avè manje vin fè lapè, men nèg m ka zanman nèg konsa. An jwèt. E pa m pran l. Ya manje gason manje. Konbyen fwa pou sa bòs la? M pa tounen nèg a pote pen pou mwen ak sosis menn. M ap byen distrè m la. M al lakay manbo a m pa ka manje. E pa m fout yon pwazon atè. M bon sou ou te twò cho, m bon sou ou, je ta bat kò, m bon sou ou. Ou pa fè sa ankò non, paske m bon sou ou.